deyò. Depi maten w deyò, moun nan pa fè anyen kite pou ou. Li fè yon ji, hein, li fè yon ji, gade yon ti tak ji, gade yon ti tak ji li pran li kite pou ou. Gade yon vye ti kras ji moun nan pran, li kite. Manmay, vye ti kras ji sa manmay, ou fè tout ji sa, sa ou kite, sa ou kite pou mwen. Kisa w poko goute a? Kot sa w poko, ti kras ou fè tout ji sa manmay, sa ou kite pou mwen, mwen menm m pap manje nan kay sa, m pap bwè nan kay sa, m pa gen lalwa bwè ji nan kay sa, sa ou kite pou mwen? Ou di w poko pran ladann ankò? Kòman se jou m ap jwe a? Ti kras ji sa manmay? Kot po ji a? Atcha, atcha. Ou mete fèy ti bonm ladann, ou ta pran mete sesi sela, mete ti te. Kòm ti kite pou nan sa? Atansyon, tande. E gade, wè sa, wè kisa w ap gade la? Sa yon te li ye pou mwen tande. M pap kite, m pap kite, menm yon ma m pap kite. Waw! Mwen fon ti tak ji sa l mwen ba ou. Oh! Le voilà. Jésus! Wè sa w fè? Ou fon ji, ou fon ji, wè sa w ban m ladan. Wè kisa w ban m ladan. Prete, prete, ou fout twòp. Ou pa ka fè tout. Hey! Gade yon salopri, gade yon zen. Manman, sa. Hey! Men zen. M pa dakò sèkèy pou ou. W ap kite, te, te, kite. W ap kite, te, te, te.